M pa t ap mouri Pòtoprens lan pou ou non, kouzen. Ou konnen kouzen, e pa mwen ki ta vle ale pase jan bagay yo ye a la. Ti bagay la, ti bagay k ap kouri lè moun yo sou li a k ap pase. Machin, li gentan gen machin. Machin, machin. Se djag asin wi. Hein, non machin. Pa gen anyen, kòman ou fè pa gen anyen? Kòman ou fè pran lari a ou pa gen anyen? Kòman ou fè pa gen anyen? Ha, sa ye la? Kouzen, sa w ap fè konsa a? Li manke rache dan m wi kouzen. M pa wè moun nan non. Ou pi moun pase m? M vire m tounen m pa wè moun nan non. M pa kwè se di sa m mete sandal bò moun non pou l ap tounen kaka sa yo lakay li an non. Kès ki kaka? Ah, ou konnen depi lè manman Dora te mouri a, li te rele m pou m rete nan kay la la pou li, pou m ka jere kèk bagay. Anplis tou, li te di m pou te vin rete nan kay la avè l pou m te ka jere. Kote w soti menm? Ki te mennen mouda m ou gen zam menm? Sa m fout ba w kenbe la. I gen ti grenn ki ka fè pèk pèk i ti wòl la. Ki gen ti grenn ki ka pèk? Sa m ta vin di m la menm? Gade, gade pou wè, gen lè w panse li pa ka tire w baz. Li pa ka tire w. Wi. Mare ti bèf la la, mwen dèyè moso tach la, pou m ka kouvri ti ranma a. De pitit. De pitit. De pitit li fè wi. Li fè de, youn pou youn pou kouzen. Ay, do a fè mal la. Mwen tou bay, mwen di an deyò. Ay, fè, lè nou rive fò ay rache ti manyòk la. Pou nou ka gouye. Kouzen, konnen, jan bagay yo ye pa bò isit la, nou pa sou anyen. Dayè manman nou mouri, papa nou mouri, ou menm ou bon vye papa w la la, menm si li pa gade w. Wè. Nou pa ka konn kote, nou pa konn si li la tou, paske e pa dat l ale nan peyi laba, Sendomeng. Nou pa ka. Li pa janm vini. Ka mouri nan plenn tou. Gen konn ale, pwason konn manje yo dwe konn se. Wi, wi. Lè y ap janbe gwo gwo bagay la. Bagay ble a. Ki gwo ble a yo di tou ble. Sa nou te gade nan liv lè nou te lekòl la. Non, nan jewografi, wi. Bòpè Jefren an, wi. Lè nou te lekòl la, nou te wè l. Silteplè, m pa ka antre a? Non, ou pap ka antre. E an plis tou, chak jou mwen w ap vini, w ap plede mande m pou sista m. Sa vle di nan sista m. Epi w tou, san epi w tou. Se mennaj mwen ye, m ka mande pou li, m pa wè sa yon pwoblèm non. Si toutfwa m vin mande pou li. Ah bon, wè lè w vin isi a? Depi se mwen menm ou wè la, pa mande m pou sista m, ok? E non plis tou, m pa wè moun nan non. Chak jou m wap vin frape pòt la, wap vin mande m pou sista m, m pa wè w non. Ou pa wè moun nan? Non, m pa wè moun nan non. Ou pi moun pase m? M vire m tounen m pa wè moun nan non. M pa kwè se di sa m mete sandal bò moun non pou l ap tounen kaka sa yo lakay li an non. Kiyès ki kaka? Ou menm jènòm. Kaka. Bon men la bò djòl ou ap di kaka. Gade tou moun. Gade tay ou woy. Imajine w byen. Ou pa gade nan miwa ou pa wè fòm ou. Bon manman m pati. M pa kwè jan de moun sa yo non. Pou sista m ta vin pou ap trennen lakay la. Nan liv la. Men kouzen, m pa t ap mouri Pòtoprens lan pou ou non kouzen. Ou konnen kouzen, e pa mwen ki ta vle ale pase jan bagay yo ye a la kouzen m oblije ale. Paske nou pa sou anyen, lòt bò a depi w lòt bò w ap travay, w ap gen kòb, w ap gen pil kòb. Lè m vini la, tout zam sa yo m t ap byen ranje yo. Li t ap byen bon kouzen, m t ap byen ranje yo. E depi m lòt bò a tou m ap voye pou ou. Men, Pòtoprens moun ap mouri, si w ale ou pa konn fò w pa al nan vakabon, nan bagay. Bagay yo konn kenbe a, m pa konn bagay ki konn popo la. Ti bagay ki konn bagay ki fè po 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 la. Wi, bagay sa yo gen. Bagay sa yo kouzen. Ou konnen kijan kouzen w sèvi deja. E lavi nou pral chache. Epi tou, paske lòt Ayisyen yo pa bon. Èske ou te ka rale bagay sa pou bay yon moun e ou konnen moun nan ap mouri? Ya pou ou rale ti bagay sa, ou touye lòt la. Ou pa wè menm prezidan. Nèg yo, m tande a menm ti bagay sa yo touye wi. A men sa fè m di w pa al Pòtoprens lan. A menm ti bagay sa. Wi, a menm ti bagay sa. M pa konn si n ap menm kote. Bon, m vrèman etone m wè yon grenn klou vin kanpe pale devan m nan la. An pale de sa lakay ou tande. N ap menm kote. Enben kouzen, jere tout bagay, ou wè sa m di w la, pa al nan bagay vakabon. M pa pral nan bagay sa yo, m pa pral nan bagay sa yo. An menm tan, bèl ti pantalon dyaspora te pote pou ou a kouzen. Kite sa pou mwen kouzen. Avè m prale monchè. Lè m rive lòt bò a, kraze. Ti medam yo pral renmen tou, yo pral renmen. M panse w t ap kite l pou mwen kouzen m te kay fè jènjan pa bò isit. M te ka ala sa tou. M pa ala sa kouzen kite bèl la pou mwen. Non, non, lòt la, lòt la. Lòt la e li pou m mete pou m ka fè jènjan. Pou yo ka renmen m. Men w ap voye youn pou mwen kouzen? Wi, wi, m ap voye anpil bagay pou ou. M ap voye anpil bagay pou ou. Men se lòt la k pou fè m jènjan, pou m mete lòt ti chemiz. Bagay la, sa atis yo konn mete a. Sa lòt lè dyaspora yo vini an. Lè lòt blan, lòt peyi yo. Moun lòt peyi yo konn vini an, yo konn gwo, yo bèl, yo mete yo. Sa yo, sa, li pa gen sa. Kouzen w lan gwo an tèt moun li ye. Wi, wi. Se youn konsa m ap mete. Lòt sa m gen lakay la, ti chemiz la. Li pa gen sa. Li pa gen sa. Lè gwo moun yo konn mete yo a. Pou m ka parèt jènjan. Lè m rive lòt bò a. Pou timoun yo renmen m, pou medam yo renmen m. M pral koze yo. M pral di cheri, cheri ou bèl, ou bèl. E kon yo di lè w di yon moun bèl se joure w joure l kouzen. Non, non. Ay, nan lang lòt peyi yo genlè e konsa. Lè w di yo. E bay la. M pa chonje jan yo di sa. Konnen fò m ale kouzen. Men kouzen m ap chonje w anpil sèl nou de a ki la kouzen. M p ap ret anpil tou. Depi m fin travay m fè kòb. M fè anpil kòb. M vini m fè yon ti bay bèl ti kay nou ranje dèyè a byen bèl pou lòt moun k ap vini, pou moun yo ka vin lakay nou. Pou moun yo ka vin lakay nou pou vin bagay. Lè w rive lòt bò a, ou wè bèl fanm kouzen, bèl ti bagay sa yo, ou t ap anvi vini. M p ap al nan yo nèt. M p ap al nan yo nèt. Yo, y ap bèl, y ap bèl. Enben, kouzen, ti jaden tout ap sou kont mwen nèt, tout bèt yo. Wi, wi. Ti bèf sa, lòt semèn nan, li pral pil. Li pral pil. E, m gentan wè, rès de pitit li ye. Rès de pitit li ye. Paske manman, yo di manman te fè 3 pitit. Mèt li di manman te fè 3 pitit. Annapre, towo a te vin al fè kwazman a yon lòt bèf. Li te bay 4 ti bèf. 4 ti bèf wi nèg. On bon ras bèf li ye la wi. Vwa zòrèy li laj. Wi, gwo gwo zòrèy. Enben poul yo, w ap kenbe poul yo, w ap ala poul yo tou. Non, moun yo bay de manje, manje poul yo monchè. M ap di konsa. Poul yo ap ret sou, tout bagay ap nan men w. Tout tè yo, w ap ba yo, m ap voye pil kòb pou w ka sekle tè yo, pou pran moun fè konbit. Fè konbit sekle tè. N ap fè ti bagay tout la wi. Mesye sa k gen la? Moun pa pran lanmen nan men moun konsa. Kòman nou ye la mesye? Ou konnen, n ap dole, n ap bay lavi a dwèt. Ah ok mesye, gon moun m ap mande nou mesye, yon ti enfòmasyon m ap mande nou de Akili ansanm avèk. Eskize m, misye sanble a menm moun laba yo. Misye fre. Ansanm avèk Polo-Tchou. Kòman enfòmasyon? Kijan? Polo-Tchou ansanm ak Akili. Non, non, moun pa, ou konnen, tan pa bon. Tan pyeje menm. Tan pa bon. Moun pa bay moun, non, moun pa bay moun enfòmasyon bay kay moun konsa. Nou ka konprann mwen, se yon kouzen ki bezwen pou l al pase vakans ansanm avè l Pòtoprens ki te voye m kote l. Yon kouzen? Kijan w di moun yo rele? Akili ansanm avèk Polo-Tchou. Li pa di w sa yo ye. E kouzen an, li laba. Li laba Pòtoprens tou. Pòtoprens. Enben se nou menm. Mwen menm ki Akil, baz. Li se yon potchotcho. E kòman ou ye menm? E ou pitit ki moun ou, moun nan zòn nan ou ye tou? Moun nan zòn nan ou ye. Ki pitit ki moun ou ye? Mwen wè w sanble yon moun. Misye sanble menm moun ti bibi yo. Se vre? Wi, ti bibi se papa. Ah, moun nan zòn nan ye. Gaga. M pa t la monchè, ou konnen m te soti la lontan. Li pati lontan. M te soti la lontan. Bon, se ou menm la te pran ti kochon an. Lè yo te manke bat ou a. Wi. Gade! Li fè gwo nèg wi. Li vin fre, gade, li vin tankou moun lòt moun laba yo. Wi. Enben, konsa pa ye tou, kouzen. N a pral lakay. M kontan wè nou, mèsi. Gade! Mache bon Jojo, mache. Si yo te kite w pran pou ti kabrit la la, mesye, moun y ap regrèt lè yo wè w. Gade, gade. M kontan wè nou anpil, mèsi. Ou pa ezi, ou pa ezi. Kote w wè la, tout ti jaden sa yo, e nou k fè yo. E nou plante yo. Oh, nou travay anpil, papa. Ou konnen fò travay, paske lavi a e konsa l ye. Fò travay. Nèg yo dèyè, yo pa jwenn mouda nèg. Yo pa jwenn mouda nèg. Pase, pase. Pase byen, pase. Ou byen fre la. Pa gen chèz, pa gen chèz pa bò isi non. Pa gen chèz. Ou ka vin, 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 vin la. Bon Jojo, bon, chache bon Jojo. Ay. Ay, yo rèd la, kouzen. E kòman w kite moun yo dèyè a menm, kouzen? Yo anfòm, yo byen, y ap mande pou ou, yo vle pou w ale. Fò m ale, fò m ale. Pase move lavi, move lavi pa bò isi, kouzen. Demen si Dye vle, n ap fè vòl, fò n ta fè vòl, yo vle pou w ale. Demen? Wi, y ap tann ou. E kisa w wè misye ap mennen dèyè a menm? Oh, misye nan bras, misye ap byen pase, l ap byen vire, papa. Se ou menm l ap tann. Move lavi k ap bat nou. Ah, mwen wè sa, papa. Menm manje, bagay sa yo, ah, ou vin la menm anyen m pa ka ofri w, kouzen. Bon, pa sa pa fè anyen, bòs mwen. Men demen si Dye vle, fò n ta fè zèl, papa, fò n ale. M pa dakò ale avè w, kouzen, paske dèyè a pyeje. Dèyè a pyeje vre, men fò m ale paske gade, gade eta la, fò lè m vini m ka vini m fè yon bèl ti kay. M fè bèl ti pisin mwen la, m fè bèl ti lekòl pou timoun yo nan zòn nan ka amize yo. Wi, m konprann. Li t ap bèl. Wi, paske yo di lòt bò a bagay yo pa twò mal non. Yo di lòt bò w ap fè ti travay ou, w ap fè ti kòb pou w ka mete nan pòch ou, pou ka met nan pòch ou, pou manje tou. Paske m wè lòt kouzen an, yo di konsa li gentan gen lòt ti bagay la. Ti bagay k ap kouri lè moun yo sou li a k ap pase. Machin, li gentan gen machin. Machin, machin. Non, machin, machin. Machin li gentan gen. Ni lòt ti bagay la tou. Sa yo konn fè ring. Atche moto, nèg sa byen pase moto. Nèg sa byen pase, l ap byen pase. E w ap byen pase. Oh, fò m gon ti moto. M di w depi w ale demen si Dye vle, w ap byen pase. Fò m gon ti moto, fò m gon ti moto. Pa bliye voye youn pou mwen, kouzen. Atche, lè m vini la baz, e ti dyaspora n ap ye. Fò ti bagay sa yo, nou way koupe tout ti pye bwa sa yo. Nou fè bèl ti bagay, fò n gon ti pisin nou la. E ou pou lè gwo dyaspora yo vini. Gwo dyaspora yo, sa k konn vini, wi, sa k konn vini sou ti bagay la k ap kouri a. Pou yo ka byen bagay tou. Pase, yo pa bò isi a la, bagay yo rèd. Men kouzen, gon pwovèb ki di ou kouri pou lapli ou ka tonbe larivyè, m pa ta renmen pou sa rive w. Lòt bò a pa konsa, ou ka ap mache lòt bò a. E kouzen an di ou ka ap mache lòt bò a, w ap ranmase kòb atè. Woy! W ap ranmase kòb atè. Enben pa bliye m. Moun lòt bò a, non, depi may lòt bò a prale, moun lòt bò a pa nan bagay. Tankou wè timoun isi ap achte ti mezi lwil, ti bagay. A di gwo, gwo bagay. Gwo, gwo bout bagay yo. Tankou se yo fri. Wi, gwo, ok, gwo bout bagay. Lwil. Epi nou menm n ap fè manje san grès isi, farin mayi san grès. Atche kouzen. Pa wè kouzen vini anfòm. Bagay yo vrèman terib bò isi, pa bò isi, papa. Fò nou antre, bagay yo di. Oh. Genlè li gentan jou wi, men m tande kòk chante. Ay. Hey, hey, Oh. I jou, i jou, i jou. Oh. I lè pou n ale. Kilè i ye la, papa? M tande kòk la chante, kòk yo chante. Apèn i 2 zè, men. Oh. 2 zè toujou? Non, i poko jou non, papa. Kouche pou n dòmi maten pou n ale, papa. Lè sa. Oh. I poko jou non, papa. Ann prese pou n ale, fò n bat pou n gentan jwenn bis la. Wi, wi, n ap prese. Men kouzen. Kouzen, ou pa bezwen pè kouzen. M ap prale, m ap vini nan non Bondye granmèt. E kouzen. Se la misye te dwe vini jwenn nou an, papa, ban m rele misye pou m wè. La pou te tann nou? Wi, la pou te tann nou, ban m rele misye pou m wè. Alo. Ah, men n ap tann ou kote ou te di pou nou te tann ou an wi. Men mwen menm m p ap ka rete. M kite misye chita deyò a, m ap prale. Ah ok, ok. Ou vin chache misye kounya la, m ap tann ou. Wi ok, m ap tann ou. M ap kite misye kanpe nan blòk la paske mwen m prese, m p ap ka rete tann ou. Anben ok. Yo, misye pral vin chache w la, m ap kite w la, m p ap ka rete misye, m prale. La misye ap vin la? Wi, m ap tann misye la, l ap vin chache w. Anben ok, m ap rete la menm. M ka chita la? M ka chita la, l ap vin dèyè w. Rico, Max, genyen ankenn tèks ki soumèt ak apresyasyon jimajin e siyen akò ki prezante lajistis. Tche! Gade ti bagay yo vre mesye. Hey! Bon, fò m gen youn. Gade nèg la gen voum, voum, voum. Bon, m pral, fò kouzen konn bagay sa. Ya kouzen an deyò, si m pa t vin la, m pa t ap konnen yo non. Gade ti bagay ap kouri byen fò. Epi yo pa pè pou yo pa tonbe. kouzen. Nou pa manke sa yo menm non. Kòb, depi kilè w ateri la? E pa dat nèg la mete m chita la, li di m pa vin dèm. Mezanmi. Enben kouzen, e ou m vin chèche wi, ann ale non. Yo di bay sa yo konn touye moun kouzen. Wi, menm si touye moun, ou ka monte, ann ale. Kouzen, e pa konsa yo monte monchè. Sa e chamo yo pot konsa wi. Se pye w pou pase jan w wè m chita. Jan w fè a? Wi, pase pye w. Epi mete pye w la konsa. Kouzen. Monte non kouzen pou n ale. M pa, m pa. Ok kouzen, leve pye w mete la. Leve pye w anlè kouzen. Mete yo la. Leve lòt la, mete la. Sa se mach pye pou nou ale kouzen. Fon ti tounen dèyè kouzen pou m ka stat. Oh, e a misye di l ap tann mwen la mesye depi 9 è m pa wè misye. M pa misye ankò. Yo, sa w fè la menm? Bon, m panse m t ap jwenn ou nan kafou a, m pa jwenn ou menm. Wi, nan kafou ri Pòlpon menm. Men rive sou mwen, m ap tann ou. Ou tou pre a? An, ben oke menn, rive sou mwen kounya menn. Yeah, bro. Sa k gen menm menm? Bouzen menn, m pa pran lari konsa ou menm la, m pa rete nan kafou sa la non. Yo, yon peyi an sekirite deja menn, ou mete m tout sèl la, mete m kanpe la menn. Sa m ap fè la menm? Kite mwen k rele w menm. Pa enkyete w monchè, kon w konnen lari a e nou ki gen kontwòl li sèlman. Pa bezwen pè, ou mèt ale sèlman. Monchè, ou konn poukisa m rele w la? Sa k gen menm? M rele w pou yon gwo misyon la menm. Ki misyon l ye la frè m? Ou konnen misyon lari yo, yo jere pi byen. Monchè, gwo bòs yon nèg ki anfas mwen menm ansanm avè mennaj pa w pou tounen la. Wi monchè. Nèg yo m bezwen plat nèg yo menm. Ou konprann sa m vle di la? Sa vle di m bezwen plat nèg yo. Nèg yo nan lari a la wi. Sa vle di nèg yo anbiskad, ou pap ka gen, ou pap ka fè okenn kote yo, se pa vin a kote w, pou montre w kote m sou nèg yo. Ok, ok, byen banm kote nèg yo deja plat. Banm fè sa rapid pou ou. Wè. Ok, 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 m gen kontwòl misye, m gen kontwòl misye. Ou fin pale frè, m gen kontwòl misye. M gen lòt plat mwen ankò. Oh, oh, a monchè, nèg sa yo deja nan menm frè, nèg sa yo deja nan menm. Men èske ou konnen m pa travay kredi paske Ah, monchè, ou konnen, se lajan gras se pou jere m pou fè m frè, sa m di w la pou met bagay sou mwen menm. Tout bagay sa ap jere, tout bagay sa ap jere. Sèlman, m bezwen solisyon nan men w. Ah, monchè, a vle di, ou deja gen solisyon. Kòman w ap fè bagay yo pou m jwenn lajan la menm? Monchè, pa gen pwoblèm. M regle tout bagay epi tcheke m. Ban m baz. Ebyen ok, pa gen cho. Ebyen m ap ba w tcheke frè. Pa gen pwoblèm. Depi misyon an fin akonpli epi met bagay nan men m. Alèz. Alèz frè. Pa gen cho non. N ap pale. Kouzen, nou rive. Sa se chanm nan. Ou lakay ou. Bèl bagay nèt wi. Ou lakay ou. Ou mèt fè sa w vle la. Lage kò kote w vle. Me chèz, me kabann. Fè sa w vle. Bèl bèl bagay wi kouzen. Ok kouzen. Bon, ban m nouvèl moun yo non menm. Enben, ou konnen moun yo la ap bay lavi a dwèt. Pa gen bon andeyò a. E ti jaden n ap fè, ou konnen manman te mouri. Manman te mouri, menm papa te mouri anvan sa. Se mwen ansanm avèk kouzen Djo Potcho. Misye rete andeyò, misye andeyò. Men ou konnen nou vin la, m vin wè si bagay yo ka pi bon ke jan sa andeyò a. Djo Potcho rete l ap veye vye bèt yo. Mwen ki la. M vini. Misye mande m pou anpil tou. Ok. Sa fè m plezi. E kòman w ye menm? N ap bouje, n ap brase lari a pou n viv. Konnen e brase n brase lari a epi n ap met may pou n viv. Ou gen yon bèl ti bagay sa yo, ti bagay pou n ay nan dlo, ti bokit. Non, sa e batri ki bay ti kouran lè EDH pa bay kouran. EDH? Kibò nèg sa rete? EDH ki bay kouran. EDH la se yon rezo elektrik ki bay kouran. Ah, ok. Rezo elektrik. Elektrik, kouzen, elektrik. Elektrik. Kòman kouzen, ou gentan gen madanm tou? Non, nou poko nan madanm. Nou poko nan madanm. E ti bèt nou n ap gade dèyè a fè ti jaden. Se byen. Nou poko ka gen madanm. Kouzen, retire kepi a non pou pran ti van. Fè chove wi. Ok. Ay. Ou pa gen dlo la? Wi, w ap jwenn dlo. Ban m ti kout dlo. W ap jwenn dlo. Sa ti bagay sa ye? Ah, sa se yon frijidè, kouzen. Frijidè? Wi, e kote w mete ti dlo glase pou konsève kèk ti bagay. Ah, dlo, dlo a glase. Ou mèt bwè l nan sa, kouzen, paske ladann mwen bwè. Frijidè. Ou mèt bwè ladann. Ha, sa ye la? Kouzen, sa w fè konsa a? Li manke rache dan m wi kouzen. Se glase dlo a glase. M pa vle, m pa vle. Ou mèt bwè kouzen. M pa bwè dlo sa a. Oh kouzen. Oh. Ban m bwè ti gout pou wè. M wè li manke rache dan m. Non, se pa nan dan w pou vide l, e nan gòj ou kouzen. Men ou mèt bwè dlo a. Nan gòj mwen di. Wi, wi, bwè jan w konn bwè dlo. Hey! Ba, ti bagay sa yo ka rache dan moun wi. Li pap rache, li pap rache non. Gade. E ti bagay sa k fè konsa? Wi, se frijidè a ki fè l glase konsa. Ok. Wi alo kouzen. A ou konnen m la, kòman w ye? Gad kouzen. M la, m la. Jan, ou pa santi chalè anndan? M pa santi chalè non, bon se ou k anndan men. Wi deyò m ye wi kouzen. M pa anndan monchè, m pa anndan. Jis pa deyò m ye wi. Bon ou m wè k anndan monchè. Kaka jen. Atye. M wè ti bagay yo, m wè tout. Ti bagay sa m te di w konsa m ap bat pou m gen youn nan. Lòt nèg la te di nou non ui. Non e pa djakasin nan, machin, machin. M wè yo y ap pase y ap foum foum. Ni ti sa k fè hum hum hum. M ap voye pou m. M pa anndan l, m pa anndan l, m pa anndan l. Manman m konnen w santi chalè, m konn se ou k anndan wi. Enben oke. Yo, ki tenten sa menn? Apa chak jou w leve kouche w kouche? Anben w pap chèche travay menn? Ebyen, bon kouzen, ou konnen m pa abitye nan zòn nan kouzen, m pa konn kote m ap jwenn travay. Non, fò w mete kò w nan lari menn, mete kò w nan lari pou jwenn travay, bagay yo pa konsa menn. Si w pap ka chèche travay, ou pap travay papa. W ap oblije kite kay la frè. Ase bagay yo e konsa yo ye isi. Kouzen paske dèyè a pyeje. Dèyè a pyeje vre men fò m ale paske gade gade eta la fò lè m vini m ka vini m fon bèl. Monchè, nèg la lakay mwen se vre kouzen m men nèg la kouche tout jounen l pap travay ah non m pap ka tolere bagay sa m pap ka tolere. Kouzen. Kouzen sa Ou konnen jan bagay yo ye, men vi andeyò a pa menm jan ak vi isi a. M te vle di w, ou konnen moun nan ri a pa konnen m. Ou te ka di m kisa w fè, ki si y ap ka pran m nan travay kote w la, si w ka se yon ti demach, si w te ka fè yon ti mwayen pou mwen nan travay kote w ap travay la, si yo te ka pran m pou yo te ka ban m yon ti travay tou, mwen ta achte bagay met nan kay la. Monchè, pou m di w byen, travay m fè a, travay m fè yo menm. M pa ka fè yo paske m travay di anpil, m travay di. Ou travay di. M konn ap leve gwo bout sak sèl yo met sou do m. M pile pil pitimi. M bat pil mayi gwo moun wi. Se byen. Se byen. Yo men, ou wè travay m fè yo fò w gen sa nan men w. Ti bagay sa yo di yo te touye prezidan. Ya, se yo menm, men fò w gen nan men w patnè. Paske si w pa gen sa ou p ap ka fonksyone nan fonksyònman pa m nan. Ou wè sa m ap di w la patnè. E sa w fè avè yo, ou vann yo? Monchè depi w wè sa nan men m pran lari a, m rale l la m friz ou, bay tout sa k sou ou patnè. Lavi a e konsa l ye, brase m brase, e fò w gen sa nan men w e fò w ka jere l. E sa k rele friz la? Friz la se lè w rale l sou moun nan epi w kole l sou li an epi ou di l bay sa k sou ou. Epi e sa k friz la. Bagay la rèd wi. Ou kwè w ap ka fè travay sa a? M pa ko konnen si m ap ka, si m ap ka fè. Si w santi w ka fè l menm apati de demen si Dye vle la, w ap lage manch nan men w epi pran lari a. Si w enterese menn, demen si Dye vle n ap pran lari a pou al nan mouvman menn. E konsa bagay yo ye epi pou jere tèt ou. Respè. Bagay nan vakabon, nan bagay, bagay yo konn kenbe a, m pa konn bagay yo konn po po nan. Ti bagay ki konn bagay ki fè po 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 la. Wi, bagay sa yo gen. Bagay sa yo kouzen. Ou konnen kijan kouzen w sèvi deja. E lavi. Oh, sa m fè menn, sa m fè? Frè, jodi a w ap peye tout sa w fè nèt. Kòman sa? Rete la frè. Yow kouzen met grenn wi pou brase lari a. Ou wè patnè sa k kanpe anba la menn. Kote misye? E a patnè k kanpe la? Ya patnè w wè nan tèt la la menn. W ap rive sou misye menn, w ap rale manch sou misye epi mande misye tout sa k sou li patnè. E kot manch la? E depi w wè misye pa vle bay tout sa k sou li, pete bal sou misye epi retire kò w menn. Prese, m ap tann ou. Wi, ou mèt ale. M ap tann ou. Yo, yo, ban m tout sa k sou ou, baz. Yo, ki kaka w fè la menm? Baz, ban m tout sa k sou ou. Kòman ou ban m tout sa k sou ou? An m kaka sa menm. Woy! An nou kaka. Men nèg la m kanpe m ap pale nan telefòn. Kote w soti menm? M gen zam wi baz. Kite mele mouda m ou gen zam menm. Sa m fout ba w kenbe la. I gen ti grenn ki ka fè pèk pèk ki tire w la wi baz. Ki gen ti grenn ki ka fè? Sa misye ap vin di m la menm? Gade, gade pou wè. Gen lè w panse li pa ka tire w baz. Li pa ka tire w. Wi. Oh kouzen! Kouzen! Kouzen, misye ban m kou, kouzen, li ban m kou. Li ban m kou, kouzen. Li pran ti bagay la, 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 Sa w fè la menm? Li pa ban m wi. Ah, monchè, w ap fè bagay lach, monchè. M di ban m wi, li pa ban m wi. Monchè, ann deplase la pou lapolis pa rive sou nou la. L ap fou kò l. Kò a elaji. Nèg sa la, wi. Paske m te jalou. Men nou pa konn vèv nou la. Wi, m pran nouvèl ou konn manman te mouri, lajan afè bay antèman. Li kite 200 mil pou m jere. Wi, li di m sa, wi. Wi, gen bagay nan men w, gen bagay nan men w, ou pa ka fè moun sa, ou pa gen bagay nan men w, frè. La, yo pa gen. Kòman ou fè pa fouye, fouye, fouye pòch ou a pa. Ebyen deplase, deplase, deplase la rapid. M gen enpresyon nèg ti babinèl ya m nan dèyè frè. M nan dèyè. M pap di w anyen. Manzè rèd men. Se tèlman rèd men. So, m pa manti men. M ap panse anpil pou manzè la. M dèyè anpil, anpil may k ap mete men. Fò bay kòlò nou respè paske ou konnen gen nèg nan blòk la ki dèyè fanm nan men. What the fuck men, sa ap di m la men. E may pa m m ap jere. Depi w renmen moun men, met afè w men, se met may men, se ou k renmen l baz. E pa sa baz, e pa sa. Met may la pou genyen men. Non, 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 non. W ap bay nèg la respè. Si te ou menm ki t ap koze fanm nan avan menm, misye pa t ap pale dèyè l. Baz, misye wè madanm mwen, li renmen li met may pou l pran l menm. Mwen m wè madanm li, mwen m ap met may m pran l menm. What the fuck, te mele m a misye menm. Pa bay respè pou sa non menm. Non, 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 non. Oh, ou pa bouke konsa menm. Patnè tèt bay la menm, te pou fè fanm jan. Ou bay la sa ou ba li, wi. Tèt pi. Non, non, te pa pa solèy. Yeah. Misye gade zam sou mwen apa, misye pa de misye pa bon, mesye. Ki bò? Gade, misye gade zam sou mwen, pa de misye pa bon, mesye. Pa di m. Ah, wè nèg sa yo, nèg sa yo, e sa ap mache vè mwen, tou dènyèman, yon ti inosan sou mwen ap vin alèz, ap vin gade, m pete mouda l, baz. Alèz, monchè. Move bwa bò tèt, baz. Sa w fè, ou pa pran manch la, men? Pa pran. M t ap fè kaka sa, men m dezame misye, m fout plis bagay, m frape sou misye. Pa gen lechwa, sa n ap fè la? Yon fwa n ap tou desann tcheke misye la, n ap pete bouda misye. N ap tou tcheke. konpa. E kouzen m, kòman l ye lòt bò a la? Ah, li anfòm wi, konpa. Tout bagay ap byen mache. Anben ok. On nouvèl m te vin pote ba ou, men yo te di m se la. M gentan sot lakay ou an, m pa t wè w, men yo di m se la w te ye. Ah, m te nan jaden. Se bon apre m pa t wè w. Anben ok, ban m lòt chita m ka fè ti pale ansanm avè w. W ap sale? Non, m ap chita. M ap fè ti pale. Sa m pral esplike w yon bagay ki rive kouzen w lan. Sa k rive kouzen m nan la? Kouzen w lan, lòt kouzen l lan. Kounye a la, m pa konn nan kisa l te ye ansanm a yon pòsyon nèg, men nèg yo vini anvayi lakay kouzen w lan. Kounye a la, etan Akilik genlè ta pral soti. Kounye a la, Akilik arive pèdi, li pèdi lavi l, li pran bal. Pèdi lavi l. Mouri. Li mouri, Akilik mouri. Sa vrèman fè m tris ke se mwen menm ki te al dèyè Akilik, m te fè l vin nan chache lavi l ankò plis. Men Akilik arive pèdi lavi l kanmenm. Woy! Men pou ki rezon w ap kraze kò w? Akilik gentan ale, reziye w. Ou mèt reziye w, pran kouraj. Bon, Akilik ale, li p ap retounen. Pa kriye monchè, pa kriye. Pa kriye, pa kriye. Konsole w, konsole w. Ey! Pwotchotcho!